Salut, mwen menm se Wisney ACK Cherisney, mwen se pwofesè d'inivèsite, mwen se jiris, filozòf, politològ, mèt an syans politik ris, konsiltan endepandan an syans politik. Tèm n ap pale de li jodi a se definisyon Leta, kòz e fonksyon Leta. Yo rele Leta fondman lavi politik sosyete a. Leta se yon enstitisyon santral enpòtan nan sosyete a ki asire l gen lòd nan peyi a e nan lavi popilasyon an. Leta gen sou dispozisyon li lame, lapolis, lalwa ak tribinal yo. Lame a pwoteje peyi a kont enmi ki ta vle atake peyi a. Tribinal yo regle konfli jiridik yo. Lapolis, dwàn yo, sekirite, sèvis fiskal yo enpòtan pou kenbe lòd nan sosyete a. Leta jwenn solisyon e gen kontwòl tout pwoblèm ki vin nan peyi a. Leta jere tou relasyon entènasyonal ak lòt peyi. Leta patisipe pou l twouve solisyon a pwoblèm entènasyonal yo. Leta pwoteje dwa ak libète sitwayen li yo, siyen trete e fè alyans ak lòt leta. Gè ka kondwi nou pou n fòme yon leta. Tribi ki pi fò yo bat sa ki pi fèb yo. Yo pran tèritwa yo pou pwoteje enterè yo. Tribi ki soti nan menm fanmi yo ini yo e yo fè yon sèl pèp. Fòmasyon leta ka esplike n pa devlòpman rapid ekonomi. Moun yo aprann pwoteje byen yo e yo mete lwa pou popilasyon an se baz fòmasyon leta e pouvwa leta. Fonksyon prensipal leta se asire yon kote konfòtab e si pou moun yo rete. Leta gen bagay li dwe fè, 1 Defann tèritwa a kont tout tip de menas. 2 Jere sosyete a. 3 Jere ekonomi peyi a. Fonksyon Leta entèn e ekstèn, sa vle di anndan peyi a e relasyon l ak lòt peyi yo. Fonksyon entèn Leta se prensipal domèn aktivite Leta nan jere lavi anndan peyi a. 1 Pati jiridik, se respekte lalwa. 2 Fonksyon ekonomik, regle pwosesis ekonomik la. 3 Fonksyon politik. 4 Fonksyon anviwònman, pwoteje lanati. 5 Fonksyon sosyal, asire kondisyon lavi nòmal pou sitwayen yo. 6 Fonksyon edikatif, soutni edikasyon e lasyans. Fonksyon kiltirèl. Fonksyon ekstèn yo se prensipal oryantasyon aktivite Leta sou sèn entènasyonal la. Fonksyon ekstèn yo se, 1 Fonksyon defann, pwoteje e prezève tèritwa. 2 Diplomatik, soutyen e relasyon entènasyonal yo. 3 Politik etranje, reglemante prensip entènasyonal yo. 4 Kowoperasyon, ekonomi etranje. 5 Sosyal, èd imanitè a lòt peyi. 6 Ekoloji. 7 Kowoperasyon kilti ak lòt peyi.